nòmal. Fò m al fè kirèt pa m, vwazen an gon kòb li t ap ban mwen. Ou konnen fò m jere w. Bon, m ap rive kot misye. Ah, bi ok, m ap ret tann ou, wi. Men m santi m pa ta ale non, babe. Bon, m di w mèt ale, cheri. Shit. Ou fè m bliye madanm mwen. Bon, si m te ka fè w bliye l nèt, li t ap pi bon. Apre sa, pou w ka lage m pou kont mwen. Non, cheri, jamè, jamè. Ou konnen m renmen w. E m pou ou, m pou ou pou lavi. Wi. Ok, dakò, baby, twòp love. Chéri? Chéri? Bebe! Sa vle di fatige w fatige nan eta sa, bebe? Men m pa konprann ou, m pa konprann ou. Kòman w fè ap rete san mayo? Ah, fatig k ap kraze m konsa. Kòman w fè ap rete san mayo? Ou ka eksplike m sa? Pa di m ah cheri non, sa di pou tout vwazen, sitou nan lakou pil moun, pou pa fè m sa, li pa fè m byen. Nan lakou moun ap rantre soti moun ap, m pap dakò pou rete konsa. Foli jalouzi w gen la? Bon, foli jalouzi m gen menm wi. Si se mwen menm ou tap aksepte? Oh, vwazin. Kòman w ye, vwa? Mwen anfòm, mwen, ou menm? Mwen trè byen. M pa wè w kèk jou non, depi lòtre jou lè mari w pa t two byen. Ah wi, vwazin, depi otrefwa lè mari m pa two byen an, m te tou pwofite al wè moun yo andeyò, ou pa konprann, sa gen kèk jou m pa t al andeyò, m te tou pwofite ale pou m te ka wè sa m te ka jwenn tou, ou pa konprann. Se kounya m ap rantre la. Ah ok. Ebyen, mari w refè nèt nèt? Pou m byen di w, e nan telefòn m pale ansanm avè l, ou konnen m te di l m pa la. Mwen si se mwen ki te nan plas ou m pa t ap leve m pati non, pou mari m pa two byen pou m leve m al andeyò. Sa w di an vwazin, li gon pa de verite ladan vrèman, m pa t dwe deplase kite l la, men ou konnen pa gen anyen lakay, fò m te oblije met kò m deyò pou m te fè birèt. Men mari w avan tou. Ou te dwe rete pou pran swen l, m pa di w pa al andeyò non, m pa rive jiske la. Men se mari w, ou te dwe pran swen l epi aprè pou te ale. Sa w di a se sa, men se pou tèt sa wi fè m te sòti a. Ebyen ok vwazin, n ap wè talè, m ap rantre pou m wè si m anndan. Ebyen dakò. Vwa, m vle remèsye w wi. Pou sa ki pase otrefwa lè mari m pa t twò byen an. Mèsi anpil wi vwazin. Men se pa grav, m te ka fè sa pou nenpòt moun. M konnen vwazin, mèsi anpil. Dakò. Ebyen n ap wè talè. Dakò. Baby! Fada l ap aprann fè manje. Fade! Fade! Oh, mezanmi kote baby fè la? Men met on pwa nan dife, m pa menm kwè l gen kòb pou l fè manje a. Kote l dwe ale la? Bon, m eseye pase dèyè a pou m wè si m wè l. Oh, e pa vwazin an kouche la? Bon, m al mande l si l pa wè mari m pou mwen. Oh, oh! Hey, ou genlè te lwen nan dòmi an vwazen. Te lwen wi vwa. Mezanmi, ou fatige ou ta rantre kouche lakay? Eskize m wi, m pa panse ou lwen nan dòmi an konsa non. Non vwa. Ouff, m pa wè w menm non. Ah mwen la vwazen, m te fon sòti. Ah, bon lotrejou madanm mwen ap di m jan mari w bon pa byen pran l epi w kite l anndan konsa. Ah m t al jere kèk dosye andeyò vwazen. Tèt chaje vwa, sa w regle menm? M pa regle anyen nou la n ap gade. Ou al andeyò se bèl, w ap bèl moman. Ki bon sa? W ap byen fonksyone wi. Kòman w ye adan? Apre sa kòman madanm ou ye? Anfòm, ou konnen, jefò pi fò. M wè relasyon nou ap byen mache, m renmen sa wi. Ah, ou konnen. Bon, m oblije pran swen l, se pa m li ye. Donk, lè w gon madanm, ou oblije mari l, papa l, zanmi l, frè l. M kontan sa vwazen, m kontan sa. Apre sa, w pa gen anyen sou la non vwazen. Ah, lè w di m si m pa gen anyen sou mwen, m pa konnen si se kèk pyès, si se kèk bout, m pa konnen. Tèlè anmèdan! Si w pa gen yon ti kòb pou prete m nan, paske m te deyò, mwen rantre, m pa wè mari m anndan. Vwa. M pa gen sou mwen la non. Men ou gen anndan kay la si w di w pa gen sou ou. Fò m ta mande madanm mwen anvan, ou konnen bagay yo fèt a prensip men. Ah m konnen vwazen men e pa tout bagay fò m mete madanm nan ladan, e pa tout bagay fò m mete madanm nan ladan. Non fò m di madanm mwen sa bò isi m ou p ap remèt kòb sa. Tande sa vwazen an di. Konbyen w te bezwen la? Ah ban m yon 1000 goud la. 1000 goud? Ah. sa ban mwen, men m ap di madanm mwen sa kanmenm. Ah, m pa renmen lè w ap di sa, vwazen, tout bagay fò oblije di madanm. Si se yon gwo kòb vre m te mande w prete, la fò madanm ou te pran, men se yon ti monnen 1000 goud m mande w prete. Paske sa k fè m mande w prete kòb la, m te deyò, m jwenn mari m mete yon pwa nan dife anndan. M ap rele l la, m pa wè l. An pasan, ou pa wè mari m pase la pandan w kouche a? Non, li te sòti, m te wè l gon sachè nwa nan men l pandan m kouche la, m te wè l sòti, men m pa konnen, m pa konnen. Oh, li gen ap fè kèk piwèt rache bagay, paske pa gen diri anndan. Machin nan ap ban m pwoblèm. An pasan, Vra, ou pa ko di m kilè w ap ban m kòb la non. Ah, vwazen, ou konn bagay yo, si m pa ka peye l, gen lòt jan m ka peye l. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Lè w di m lòt jan, sa vle di, kòman, kòman, w ap al ban m diri pou li, pwa, spageti pou li? Ou konn bagay yo trè byen, vwazen, pa fè sanblan. Ale, di sa w ap ban mwen pou li. Non, e pa sa. Kisa pou? Ou pa fanm, ou pa gen, ou pa konn al nan kwizin, kisa m pral ba w pou li a? Ou konprann bagay yo, vwazen, anben si m pa ka peye l, ou wè kòman m ap peye l. Antouka, Vra, mwen menm, si w pa vle peye, m ap voye madanm mwen touche tou. Non, ou menm w ap vin touche nan kò mwen, m pa gen rapò a madanm ou. Non, mwen depi m prete w e madanm mwen. Non, pa gen bagay sa yo. Sa m ap peye a, èske m ka peye madanm ou? Pa gen pwoblèm non, Vra, m ap panse pou ou, men fò w panse pou mwen. Ou konprann, paske m bezwen ti kòb yo pou m ka ranje machin nan tande. Pa enkyete w vwazen, m deja pale ansanm avè w, tout bagay ap ok. Men ok, pa gen pwoblèm non. Wi, dakò, pa gen pwoblèm. Wi, m p ap rete non vwazen. M ap rantre. Men, lage non, Vra. Byen ok, pwochèn fwa pa kouche sou bwa pou fè fè w rèv non. Non. Rantre anndan pou kouche. Ok, pa gen pwoblèm. Byen ok, m ap tann ou wi. Se bon, lè l di konsa, li gon jan l ap peye m. Men, talè l mete m nan zen a madanm mwen la. Donk, m fin a machin nan tande. Woy, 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 ay! Fanm nan gon bagay nan moman yo. Woy! Oh cheri, oh cheri. Ah poze, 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 poze. Sa gen la? Depi avan yo kite kay la, la ou pa janm rele m. Sa gen la manman ou pa vle a? Epi kote ou jwenn kòb sa? Ou pa gen kesyon sa pou poze m, pa poze m pyès kesyon. Dayè ou te kite m anndan, ou te kite m anndan, se kounye a la se pa t gran bagay mwen m te mete. E pa fòt mwen, ou konprann tout bagay, e pa fòt mwen cheri. Si m pa t met gran bagay la, m pa t ap jwenn bagay sa yo, sante m tou pa bon. Oh, e pa m pa ka manyen w tou, oh, sa w gen la? Cheri, e mari m ou ye, talè m ap pale ansanm avè w, m ap esplike w tout bagay, men m pa wè rezon pou w oblije fache toujou. Ban m tan m dlo. Ah, e pa sa cheri, ann eseye bliye sa k te pase. Kòman w di m bliye sa k te pase, mwen m konnen. Ban m ok. Men antouka ann antre non. M ka al prepare pou m ka fè manje a pou ou paske m wè w te gentan met pwa nan dife. Ou mèt antre ma chérie. Men ok bebe. Nan men sante mwen. Sa sa gentan wè mwen nan menm la konnen kòb ou genyen. Fanm sa yo, fanm sa yo menm, m pa konprann yo menm, m pa konprann yo menm. Fanm sa yo, fanm ki toujou ap fè tèt yo bèl. Depi yo wè vwazinaj gon bagay, bon fò ba yo l, tèt yo cho. Depi yo pap ba w manje, fè diri tou chèch anndan yon kay. Baby, e pa son ti kal diri m wè anndan an? Se sa w ta pral kwit pou manje a? Ou mèt degaje w, pa menm gen bagay mwen pou m bay, ou mèt fè manje w pou kont ou. Kòman sa? Sa ka fè jounen an? Wi. Ki mòd bagay w ap pale m la a? Ki pa fè byen, ou mèt pran òganize w. Cheri, si m ap fè yon bagay pou mari m pa ka manje, vomye m pa fè l. E kounye a w sonje w te gen mari? Dat, dat, dat ou kite kay la la, kounye a si se pa t vwazinaj la, m pa konn sa m t ap fè non. Ah cheri, m konnen w gen rezon w, men te kwè m di talè m ap esplike w tout bagay. Mwen sot pwa boule la, gade sa w ka fè anndan l mwen ok, ok. Vwazen? Vwazen! Ou toujou ap deranje moun ou menm. Madanm poko vini? Mwen la wi vwazin. Oh vwazin! Oh kòman w ye? Mwen trè byen wi e ou menm? Ah m la, m te pase gade pou m wè si w vini. Ah ok, depi talè a m vini. E vre? M pap rete non, m te pase wè kòman maladi a ye, m wè tout bagay ok. Epi ok dakò vwazin, mèsi wi. Anbi ok m pap rete non, m ale. Dakò n ap wè. Anbi ok. Vwazen, pwoteje kò a wi. Anbi ok vwa pridan wi. Anbi ok. Dakò. Fò gen bagay w ap regle anndan ou menm. Ou vin kanpe nan do m nan la. Sa m pran la, pa remake kenbe m. Hey! E li menm tou, sa li t ap fè li pa t ka rete toujou. Fanm nan ban m pwoblèm wi, fè m rayi l. Vwazin? Wi. Vwa. Kòman w ye la vwa? Kounye a nou sot pale, ou gentan vin wè m ankò. Kot mari m te ye la, li te pran koz nan travay li a, li di pou m remèt ou l pou li. Vwa, m pa konnen de ki prevyen, de ki manigans, m pa mete l nan anvlòp non. Alò, kòm jan mari m te ban mwen l tou, m te oblije pou soti pote l. M konnen si se pa yon ka k genyen. Vwazin, pa gen pwoblèm non. Se yon kòb mari m te bay, te prete nan men mari w. Kounye a mari m nan genlè te bay kòb la anplis, mari w retounen rès la. Ebyen ok, m pa prese non vwa. Ebyen vwazin, yon ti manje m ap fè la, w p ap gentan manje.